gade videyo sa, mwen di w byenvini sou chanèl la. Ou menm ki poko abòne, abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an lè m lage yon lòt videyo pou w kapab wè li. Avan mwen kòmanse, m ap kite w ansanm avèk intro mwen an. इन लम्हों के दामन में पाकीज़ा से रिश्ते हैं। कोई Mwen tounen back e mwen di nou mèsi pou pasyans nou. Christie ki te lage ti foto sa, gen anpil fanatik ki te pran pale anpil, yo di yo wi, li pran lyon nan men Fedna. Ok? Nou pa dwe pale konsa mezanmi, fanatik nou malad. Nou malad anpil wi. N ap sipòte yo, se vre men nou malad. Christie te reponn, li te di, se pa fòt nou non. Nou pa abitye avèk bon bagay, nou renmen teyat, e fò pa vle di anyen pou nou. Mwen gen nonm cheri, menm si l ta kite m, donk mine koz m konn sa m vo, ok, se konsa Christie t ap pale. Gen ki te di Christie e pa tout bagay yon moun di pou reponn li. Gen anpil fanatik ki t ap pale, gen anpil fanatik ki t ap pale ni byen pou li, gen fanatik ki t ap pale mal pou li. Mwen pa ka konprann, ok, nou se fanatik se vre n ap sipòte moun yo, men sipòte yo ansanm avèk yon respè. Paske m konn ap gade ti feyton sa, ti feyton endyen sa, La Promesse. Moun yo pa bo nan feyton an, men kòmsi te gen yon lanmou ki egziste nan feyton an. E poutan moun yo pa ansanm. Paske lè w ap fè feyton an, fò w moutre pèp la, e moun k ap swiv ou an pou yo gen yon atansyon de ou menm. Li fè foto a, li pa fè foto a pou anyen. Li fè foto a jis pou nou kapab plis pote atansyon de feyton ke l ap fè a. Ok? Nou pa bezwen ap pale move pawòl, oh li pran lyon nan men Fedna, mezanmi, zen sa twòp pou nou. Ok? Moun Facebook, moun YouTube yo, zen sa twòp pou nou. Gen de zen pa mete tèt nou ladan, ok? E mwen di nou mèsi, e mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou. Mwen ba nou randevou pou yon pwochèn videyo.